e n ap toujou pale paske nou konnen misye te pwouve l li gen yon nivo pou pòs e nan plas kote l te ye a. Bon, se toutafè nòmal, mèsi. Mwen dakò ansanm avèk ou, m dakò ansanm avèk ou paske e pwoblèm ki vin genyen an Ayiti, An Ayiti, ou pa konn kilès k ap travay, ou pa konn kilès ki p ap travay. Gen moun ki di l vle travay, men nèg ki chèf li yo, yo kowonpi, sa yo di l fè an, l oblije fè l. Si l pa fè l, li p ap manje, pitit li p ap jwenn kote pou l dòmi. Paske se nan eta sa Ayiti vin tonbe. Paske moun k ap dirije an, se li menm ki gen geng, gwoup geng Matisan an se pou li, gwoup geng Kwadèboukè an se pou li, gwoup geng Petyonvil lan se pou li. Paske se menm nèg sa yo ke nou menm pèp lan n ap fè manifestasyon, N ap di nou bezwen lopital, nou bezwen lekòl, nou bezwen manje, nou bezwen diri an desann, nou bezwen wout, men nèg sa yo, se yo menm ki mete gang deyò nan lari an pou fè w antre, pou tire sou menm pèp lan, epi pou yo ka gen kontwòl. Sa vle di ke se yon gouvènman ki jis kidnape pèp ayisyen an. Wè, sa se yon ka de kidnapping. Rezon, ou pa ka pran yon pèp pou kenbe l nan yon nivo konsa. Ou pa ka kenbe yon pèp nan yon nivo kote l pa gen lopital, li pa gen manje pou l manje, dlo l pa trete, li pa gen lekòl, li oblije al lekòl Sendomeng. Men jounen jodi an pèp ayisyen, nou mechan anpil. Pou Sendomeng ap fè stil sou student ki sot Ayiti, papa yo ap travay byen di an Ayiti pou peye kòb pou yo nan inivèsite Sendomeng. Fòk ou met nan tèt ou ke Ayisyen pa al lekòl Sendomeng pou free. Ayisyen, yo konplete nan ekonomi Dominican Republic lan akoz gen anpil Ayisyen k al etidye Sendomeng. Men kounye a jounen jodi an, pou rete pou di konsa ke w ap voye nou retounen lakay nou malgre ke nou pa vin mande w, nou vin avèk lajan n, nou vini pou n etidye, sa fèt nan tout peyi. Sa fèt, atan, sa fèt nan tout peyi. Gen moun k al etidye Kanada, gen moun k al etidye Meksiko. Gen moun mwen m leve avè yo ki etidye Meksiko. Se lajan l pot bay Meksik. Se la, ou konprann, pa bliye, nou gon pwoblèm, nou gon pwoblèm kwonik avèk Dominican Republic. Pwoblèm kwonik lan vin tankou li nan challenge avèk ou. Challenge lan, se yon challenge sistèm li ye. Yon challenge de gouvènman. Paske, lè w gade stabilite ki gen anndan peyi sa, nan nivo edikasyon, sante, e kèlkeswa nivo a, li diferan avèk nou menm. Nou menm nou plis fè politik.